Ou fè dezyèm nan? Ok, chéri. Ay, nan sa la. Misye pran nou tou lè de nan videyo a. An oze anndan machin. Pale, sa ti mesye PHTK yo k ap fè travay la nan lari a. PHTK tèt dwat. Tèt dwat, tèt dwat. Yes. Wè. Ou pral debloke Ti Ginen kounya? Ti Ginen, non, e Pon Kayiman. Pon Kayiman. An debloke Pon Kayiman. Pon Kayiman, nou pral debloke la. Nou pral debloke Pon Kayiman, ay ti mesye PHTK yo la. Nou sot debloke tout vil Tigwav la la. Nou gentan sòti Tapyon, kounya nou fè tout vil la. Kounya la nou pral desann nan wout ki ale Vyalè a. Ah, ok. Nou pral debloke tout vil sa yo. Mbe ok. Responsab, kote n ap fè? N ap rive nan wout Vyalè a? Ya, Vyalè, Vyalè. Ok. Sa se nan gwo, gwo dlo, machin nan sal nan eta sa yo. Nou jere, n ap jere bagay yo kanmenm. Men, ou konnen. Men èske jan vit lan sal la, l pa bay pwoblèm pou nou wè devan? Bon, machin nan, se li nou genyen mèt la. Nou p ap pèdi pouvwa. Si nou pèdi pouvwa, nèg ki pral ranplase la, se yon vòlè l pral ye. Nou p ap pèdi pouvwa, fò nou jere pouvwa, fò nou ede Jovenel fè travay la. Sa n ap fè la, n ap fè, n ap fè mwayen fò nou ede Jovenel fè travay la, ok? Men sa, ti mesye, n ap travay, n ap travay, wi. N ap travay pou prezidan. Nou pa bezwen konnen sa k pa vle wè l la, zafè a yo. Nou menm n ap travay pou li. E nòmal, wi. E l di l p ap fon pa. Pa gon pa. E kòmandan Delva k ap pale la, e. Kòmandan, kòmandan, kòmandan. Ti konpè. Se swa yo nèg yo pran lari a, yo pran fas nou, oubyen nou pran fas yo. Dayè, m ap debloke lari a 2 zè di maten. E sa, kòmandan. De Gresye jiska Tigwav la. Ok, kòmandan Delva. Anpil respè. Ok. Yeah.